Twa touche, twa nivo de délivrance. Dans le livre de Marc, le chapitre 8, les versets 22 à 26, la Bible dit que yo mennen yon avèg bay Jezi Kris pou l geri l. Premyèman, Jezi Kris pran men avèg lan, li sòti ò de vilaj lan ansanm avèk li. Dezyèmman, Jezi Kris pral aplike saliv li sou zye avèg lan. Lòske l mande avèg lan si l wè, avèg lan pral di li wè twoub. E twazyèmman, Jezi Kris pral enpoze avèg lan lèmen e avèg lan pral wè konplètman. Donk, premye touche an se la relation avec Christ et le détachement de son environnement. Dans le verset 23, la Bible dit que Jésus prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Mwen di gen yon relasyon se paske avèg lan te aksepte Jezi Kris kenbe men l E Jezi te aksepte kenbe men avèg lan pou l mache, pou l sòti ò de vilaj lan ansanm avèk li. Pa bliye, nenpòt moun pa ka kenbe men nenpòt moun epi pou l mache avèk li, fòk gen yon relasyon, fòk gen yon antant oubyen fòk genyen yon akò. Premye bagay Jezi fè lòske li rankontre ak yon moun, li kreye yon relasyon ansanm avèk moun sa. Nan Jan chapitre 15 vèsè 15, Labib pral di, Je ne vous appelle plus serviteurs, parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Mais je vous ai appelés amis, parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Donk, ou pa yon sèvitè ankò, ou pa yon etranje ankò, ou pa yon esklav ankò, ou se yon zanmi pou li. Li enpòtan pou w konnen, lòske ou vin jwenn Jezi, sa ki pi enpòtan se pa delivrans li pral ba ou a, se pa gerizon li pral ba ou a, se pa ran sosyal li pral ba ou an. Sa yo enpòtan tou, men sa ki pi enpòtan se relasyon ant ou menm avèk li. Lè w fin gen relasyon ant ou menm avèk li, Tout autre chose vous seront données par-dessus. Tout lòt bagay yo ap vini. E lòt bagay Jezi Kris fè, li detache w de anviwònman w. Cela sous-entend que Jezi detache w de tout prejije. Li detache w de la foule. Li detache w de vos anciennes habitudes. Li detache w de mœurs ou yo, de fason w panse, de fason w aji. Li detache w de ideyoloji ou t ap grandi ansanm avèk li. Paske gen kote Bondye pral ansanm avèk ou, fò l detache w de fason w grandi. Fò l detache w avèk moun ki nan antouraj ou. Paske anpil moun ki nan antouraj ou, yo pa zanmi w vre. Si yo te zanmi w, lòske ou t ap fè yon bagay ki mal, yo t ap konseye w. Men yo jis la nan antouraj ou, ou panse yo se zanmi w, men yo pa zanmi w vre, yo la y ap tann echèk ou. Gen kote w ye, toutotan ou pa dakò kite l, ou p ap janm fè pwogrè dan lavi. Gen de zòn ou grandi, tout otan ou pa dakò kite l, ou p ap janm avanse. Gen de legliz ou mache ladan, tout otan ou pa kite l pou w ale nan yon lòt legliz, ou p ap janm grandi paske legliz ou ye a, pastè w la pa gen oken plan pou ou antanke jèn. Lòske ou nan yon zòn de konfò, ou p ap janm avanse. Fò w dakò kite l pou w kapab grandi. Dezyèm touche a, c'est une délivrance progressive. Toujours dans le verset 23, la Bible dit que Jésus mit de la salive sur les yeux de l'aveugle, lui imposa les mains et lui demanda s'il voyait quelque chose. L'aveugle répondit, J'aperçois les hommes, mais j'en vois comme des arbres. Dezyèm travay Bondye fè nan lavi yon moun, lòske li rankontre avèk li, li delivre li de fason pwogresiv. Anpil moun panse lòske yo rankontre ak Kris, pwoblèm yo dwe tou ale konplètman. Yo sipoze geri konplètman. Yo dwe libere konplètman, vwa reyisi imedyatman, san tenir compte du processus. Ou dwe konnen genyen yon pwosesis lòske w fin rankontre avèk Kris, tout mirak p ap fèt d'un coup. David a attendu environ 15 ans entre le moment où il a été oint par Samuel dans sa jeunesse et celui où il est devenu roi de Juda à 30 ans. Joseph a attendu environ 13 ans entre ses rêves de jeunesse, lorsqu'il avait 17 ans, et sa nomination comme gouverneur d'Égypte à 30 ans. Durant cette période, il a passé du temps en esclavage chez Potiphar, puis en prison avant d'interpréter le rêve de Pharaon qui l'a propulsé au pouvoir. C'est pour vous dire que lorsque ou vin jwenn Kris, genyen yon pwosesis de delivrans. Menm jan avèg la te wè twoub pandan dezyèm touche Jezi Kris la, gen peryòd w ap mache avèk Jezi Kri, ou p ap konprann tout bagay. Ou p ap gen yon vizyon klè de avni w. Se sa k fè, pafwa menm de gran zòm de Dye, yo konn doute Bondye. Men youn nan bagay ou dwe fè, se fè Bondye konfyans, menm si ou nan yon moman difisil, ou dwe konfye w nan Bondye. Ban m fè pleyonas sa pou m di, avèg lan pa t wè, men li te fè Jezi Kris konfyans, li te kite l mennen l. Se sa k fè m pral konprann lòske Labib di, Car nous marchons par la foi et non par la vue. Se pa sa w wè a, se pa konpreyansyon w, se pa antandman w, men se konfyans ou nan Bondye. E twazyèm touche an, c'est une délivrance complète. Dans le verset 25, la Bible dit, Jésus lui mit de nouveau les mains sur les yeux, et quand l'aveugle regarda fixement, il fut guéri et vit tout distinctement. Gen yon peryòd ou rive pandan w ap mache avèk Jezikri, li geri w konplètman, li ouvri je w konplètman, ou wè tout bagay aklè. Ou vin konprann rèv ou te fè lè w te fenk konvèti an. Ou vin konprann poukisa moun te rayi w konsa. Gen yon peryòd ou rive, ou pa gen pwoblèm lajan ankò paske Jezi Kris delivre w konplètman. Gen yon peryòd ou rive, ou pa gen pwoblèm ran sosyal ankò paske Jezi Kris delivre w konplètman. Gen yon peryòd ou rive, ou pa gen pwoblèm, ou konprann zanmi ankò paske Jezi Kris mete de zanmi nan antouraj ou. Ou konprann? Donk, twazyèm touche an, li enpòtan pou konnen Jezi Kris geri w konplètman. Jezi Kris delivre w konplètman. Twa touche, twa nivo de delivrans. Premyèman, lòske ou vin jwenn Kris, ou ankò lòske Jezi Kris fè chwa de ou, li kreye yon relasyon e li detache w de anviwònman w. Dezyèm touche an, li ba w yon delivrans pasyèl ou ankò yon delivrans pwogresiv. Donk, li pa geri w d'un coup. W ap wè avèg lan, li te wè twoub. Li pa t tou wè tout bagay klèman. Donk, lòske w vin jwenn Kris, pa atann tout bagay ap mache d'un coup. Tout bagay prale byen toudenkou. Non, genyen yon pwosesis. E twazyèmman, lòske w rive nan moman ke Bondye te rezève pou ou an, l ap geri w konplètman. Si w te beni, pa bliye like videyo sa, pataje l ak kontak ou. Si w poko abòne tou, abòne pou plis pawòl de benediksyon. Ke Bondye beni w.